N ap louvri jounal la avèk nouvèl lanmò Black Easy. Aprè Black Alex, se Black Easy. Black Easy, donk, ki lage mond mizikal la yon lòt fwa ankò an dèy. Nouvèl lan fè prèske menm efè avèk yon bonm, daprè sa pwòch li yo fè konnen lè yo aprann li. Selèb Black Easy mouri yon mò san klaksòn, nan lang franse a yo rele l mò sibit, men nan bon kreyòl la se yon mò ki pa klaksonnen nan lannwit yè swa bò 7 è konsa. Yo t al jwenn misye enkonsyan lakay li nan Dèlma 54. Batè lan, yo te kouri ak li an ijans nan lopital Lapè, men malerezman, dan tout demach yo, se te initil, sanble fas li te gentan bay laba. Yo rekonèt li, bon, se pa fas li bay laba non, li genlè t ap travèse, li genlè t ap travèse. Gen yon diferans ant lè fas ou bay laba avèk lè ou gentan travèse rivyè laba. Sa vle di, pa gen mwayen pou tounen ankò. Yo rekonèt li pou talan ni, pou sans imou ke l gen san parèy, nèg toujou ap fè yon nèg ri nan chavann nan la. Donk, ansyen batè Mass Konpa, avèk Crazy Music, li te kwè li te vin retwouve bèl plezi, gwoup ke l fòme avèk Bertho. Se Bertho tout moun konnen, men non l se Vilaire Jean Danis. Donk, li lese yon madanm avèk 2 timoun. Black Easy pran nesans nan dat 3 desanm 1979, l ale nan menm mwa l te vini an. Li se moun Jeremi. Black Easy, tout moun ki konnen l ka di s on nèg ki respektye, ki renmen lavi. Donk, a 37 an lan, li eklere anpil, li parèt trè vizib nan mond mizikal la avèk talan l e bòn imè ke l toujou montre. Li kòmanse nan mizik lan depi lè l te timoun nan legliz, men lè l vin rive pa bò isit nan Pòtoprens, li rantre nan gwoup yo rele Lejand lan. Aprè, l fè yon pasaj nan King Posse, li pase 2 zan. Li te vin rejwenn Mass Konpa kèlke tan aprè avèk Onorab Gracia Delva. Epi, li fè yon kout gidon nan Crazy Music. Epi, li stat tou nan Nou Crazy. Donk, se la li pral fè non l total kapital nan mond mizikal la. Bon, sa n kapab di ke nanm li repoze an pè. Black Easy, kondoleyans nou al jwenn fanmi w, madanm ou, pitit ou, zanmi w yo, fan ou yo, ke depa w la akable depi ayè. Donk, se konsa, se sa nou kapab di de Black Easy. Wi, donk se sa nou kapab di de Vilaire Jean Dany, se sa, se vrè non Black Easy ki mouri yè, men nou pral fon ti pale avèk Fred Lizaire, paske ki nan endistri mizikal la, ki konnen anpil atis sa yo, menm jan li te pale de Black Alex, nou panse li byen plase pou pale nou de Black Easy. Fred Lizaire, bonjou. Bonjou Guerrier, bonjou Bob C, bonjou tout oditè Gran Boulva. E se avèk kè sere ke n ap pale, bon, byen antandi, e n ap voye kondoleyans nou bay tout moun Jeremi, e tout sektè mizikal la, tout manm Skapa, tout moun ki nan Bèl Krezi, nan Nou Krezi, Bèl Plezi, Djakout Number One, e tout djaz, tout mizisyen, tout atis, paske Black Easy se zanmi anpil atis, bon, oubyen tout atis, Black Easy se, sa ka di se terapi anpil atis, Black Easy se nèg ki fè w fè kòlè, se nèg ki fè w kontan, se nèg ki bay yon blag, li bay blag sou tèt li, Black Easy gon sans de l'humour anraje, se avèk anpil emosyon petèt ke n ap pale de Black Easy jodi a ou pase. Wi, e Bob t ap li la yon tèks ke Le Nouvelliste ekri, Ticket Magazine ekri. Donk, ou menm kisa anplis ou kapab di de Black Easy? E sa m ka di anplis de Black Easy ke m konnen petèt depi l timoun, Black Easy se moun Jeremi, se kondisip ti neve mwen, Fabio. Black Easy rantre Pòtoprens, Black Easy mizisyen, kote mwen menm mwen vin dekouvri talan Black Easy apati de Délice avèk Jean René Saint-Ral Ti-Bass. ke nèg yo te vini nan epòk Max Blanc t ap jwe nan King Passy, e Black Easy di m, a, manadjè, e nèg Jeremi m ye, m vle jwe wi. Menm lè pa t gen plas nan King Passy, enben, Black Easy te toujou ansanm avèk nou. E Black Easy ke w wè a, se yon nèg ki gen anpil, anpil, anpil anbisyon. Se te yon nèg ki te renmen peyi li. Lè m di renmen peyi li, renmen Jeremi. Se yon nèg ki te swete menm vini kandida, kandida pou majistra nan vil lan. Tou resamman, Black la t ap pale avèk plizyè nèg, li t ap pale avèk Wowo Wolslene, kote l ap di, monchè, m anvi al wè moun yo anba, m ap chèche mwayen pou m desann. Black Easy se yon nèg ki renmen lavi. Black Easy se yon nèg ki toujou nan griyen dan. Black la, lè w di l, ou di Black la, ou twò gwo nèg wi. Ou yon ti jan twò gwo Black, rele sou kò w. Li di w, o, o, manadjè, pil rad chè m genyen yo la. E si m desann la, sa m pral fè avèk yo? Se yon nèg kòmsi gen yon sans de l'humour, se yon nèg ke gwosè l pa t deranje l, se yon nèg ki bay blag, ki plezan, ou gen dwa fin gen kont avè l la nan 5 minit, epi l tonbe fè w ri. Se te yon nèg ki te respektye. Se bon, ekoute, ase souvan depi yon moun mouri, yo toujou gen tandans a di l te bon, men se pa nan sans sa nou menm nou prale, n ap di Black Easy se te yon gwo atis, yon atis ki boure talan. Black Easy se nèg ki toujou prè pou l ede tout djaz ki an difikilte, ki bezwen yon moun pou ranplase nan sektè po a, ke l rele System Band, ke l rele Djakout Number One, ke l rele nenpòt ki djaz la. Black te nan Sweet Micky, li te gentan fè yon ti kou nan Sweet Micky la, nan dènye Sweet Micky an la. Black la se, malerezman, li pati bridsoukou, tankou jan Bob se sot di an. Wi, trè byen. Donk, e kisa n konnen de sikonstans lanmò sa a? Monchè, mwen menm mwen aprann sa de Ti Lyon ki rele m, ki di m li tande yon movèz nouvèl. E Ti Lyon, Ti Lyon, Lyonel Guillaume, e Platfòm Majik, li di m tcheke pou m wè. Lè m rele sou telefòn Black Easy 3 fwa, 4 fwa, l pa reponn mwen. M di, o, se pa konn abitid li, ban m rele, ban m rele Reyal. Mwen rele Reyal Louis ki se aktyèl manadjè l. E m pa jwenn Reyal. Kounye a m rele Bertho youn, de fwa, epi m kòmanse enkyè. Pa la swit, Bertho retounen m apèl. Mwen di Bertho, m tande yon movèz nouvèl sou Black Easy. Èske se vre? Bertho di mwen, okontrè, madanm ni rele l, li di l ke misye endispoze, y ap desann avè l nan dash la. M di, oke, desann, w ap fè m konnen. E fè m konnen si gon yon bagay pou m rive, m ap rive. E kèlke tan aprè, m wè Bertho pa rele m, mwen rele l bak, li di m efektivman se ou m te pral rele. Yo genlè rive nan dash la avèk misye, e bagay la pi konplike, yo desann avè l nan Lapè, nan lopital Lapè. M di, enben, desann, kon w rive nan Lapè a, rele m fè m konnen. Tousuit aprè, Bertho rele m dlo nan zye, kòmsi m ta di w Bertho enkonsolab. Se la movèz nouvèl, la movèz nouvèl ke Black Easy ale, Black Easy janbe, Black Easy travèse. E se yon bagay ki vrèman deranje tout sektè a. Yè swa, nou tout te la, Harry Luc, Shabba, Grégory Prophète, Wolf Léné, Atros, Pikan, e Ton Jeff, yon pakèt moun ki nan sektè kiltirèl, yon pakèt atis, Manfred, tout moun te la. E sa vrèman, sa vrèman touche nou. Li touche m. E se yon bagay ki mande pou nou menm ki nan sektè kiltirèl la pou nou poze tèt nou kesyon. Sa k ap pase nan sektè kiltirèl la, nou pèdi, nou pèdi T-Bobby Bonflo e prèske nan menm sikonstans sa a. E nou pèdi Black Alex, menm si Black Alex li menm li te malad. Men nou pèdi Eric Charles nan menm kondisyon sa a. E men kounye a la, se tou Black Easy. On se demande, se kòmsi n ap mande kiyès ki next. Kounye a, e Ansito te ka ale tou nan kondisyon sa a tou, si se pa t bon Bondye. Donk, sa vle di fòk nou menm nan sektè kiltirèl la, nou kòmanse poze tèt nou kesyon e fòk nou chita ansanm pou nou gade èske nou pa sipoze konsilte medsen, èske manje nan nwit, èske èske bwè, m pa konnen, bwason enèjizant, èske tout sa yo, èske estrès peyi a pa afekte nou? Plis kontwòl sou sante an. E mwen menm, mwen reyalize yon bagay ke mwen menm m ap di, tout moun konnen m se yon grande gueule. Lè yon nèg rete w reyalize nan yon peyi kote dirijan yo, moun ki elit yo, ki gen desten peyi a nan men yo, ap goumen antre yo, epi w reyalize gen plis anbilans, ou gen plis anbilans pou mennen mò, sa yo rele kòbya a, nan tout pwovens, men w pa gen anbilans pou mennen yon moun lopital. Petèt si moun nan endispoze, yo te rele yon anbilans, moun yo gen de teknik pou yo mete l nan anndan yon anbilans, e anndan anbilans la yo t ap jwenn de materyèl adekwa pou ta ede moun nan, pou ta reyanime moun nan. Nou pa di ke nan lòt peyi sa pa rive. Men. Wi, sa w di a ekstrèmeman enpòtan. E koute, ou menm ki gen yon pafèt koneksyon avèk fanmi an, piske w nan antouraj lan, tèks mwen sot li an, li kite m avèk yon swaf. Paske nan tèks lan, tèks lan di m, lè tèks lan di m retrouvé inconscient à son domicile à Delmas 54. La, fòk mwen ta mande madanm, èske Black Easy te soufran? Èske kòman l te rantre? Èske se, paske se retrouvé, èske se madanm li ki vin jwenn li? Èske l t ak timoun yo? Èske se yon moun yo vin jwenn nan chanm nan? Sa yo enpòtan anpil, Fred. Non, men te gen 2 zanmi l ki te la, 2 zanmi l vrèman, alò l te gen plizyè zanmi l ki t ap ba l, ki te fè tout sa yo kapab pou yo te ba l lavi. E mesye yo t ap eseye leve l, pote l. Men mesye yo di, au dire de mesye yo, mwen pa t la, yo te apèn ap bay blag avè l. Ok, dakò, dakò. Dakò, se sa ki enpòtan. Trè byen. Donk, mesye, alò mwen di w, au dire de mesye yo nan lopital la. Dakò. Donk, kounye a, n ap fè konsètasyon antre nou, epi nan jou yo, n ap anonse. Wi, men Bob se, Bob se, fòk mwen di w sa. Vrèman, nou oblije poze kesyon yo. Wi, wi, se vre. Paske lavi nou, lavi nou. Mwen menm, mwen se yon moun Karayib FM, mwen se moun ki nan sektè kiltirèl la, m se yon antreprenè. Mwen ap travay nan peyi m. Lè yon nèg rete w gade pou w wè peyi a, nou bezwen repanse peyi a. Ni nan kesyon de sant ospitalye, ni nan anbilans ke nou bezwen, ni nan materyèl ki pou bay moun lavi, oksijèn, bagay sa yo, e yon bon liy telefòn ki pou sonnen, si w fè 911, tankou jan w fè 911 lòt bò, nan 5 minit yon moun rive. Fòk ou gen yon nimewo pou si w fè l, yon moun ki an difikilte. Atis nou yo ekspoze, yo ekspoze a yo menm, y ap bay plezi, men kè yo pa kontan. Vrèman, nou oblije repoze kesyon yo. Pwobableman sa ap fè objè yon lòt deba, se vre. Moun, nou bouke di l la nan radyo a Guerrier. Nèg k ap envesti nan postè 1 milyon dola yo, nèg k ap envesti nan soulèvman youn kont lòt nan sosyete a, nèg k ap envesti nan dechirman sosyete a, nèg k ap envesti nan eleksyon k toujou bay tèt chaje nan peyi a, ann fon jan tou, paske yo menm tou yo pa egzan. Gade dènyèman, Yannick bay yon alèt, yo di pyès avyon pa vole. Bon, se si e nan moman sa, nèg ki gen gwo kòb yo panse ke se laba y ap gentan kouri al pran swen. Donk, yo nan menm sitiyasyon, sa fè m t ap di a Guerrier, nou tout nou pre nan, sa vle di ke prekarite a, li frape lumpen nan, nou wè sa, lumpen pwoletarya a, nou kapab wè mas defavorize a, men lè pa gen sante, pa gen wout, pa gen lopital, nou tout nou viktim de prekarite an. Sa, fòk nèg yo men panse, sispann gaspiye lajan nan fè deblozay, nan soulèvman youn kont lòt, epi sa pou nou regle k t ap bon pou peyi a, pou n fè yon konplo pou n mete yon bon lopital, fè yon konplo pou n gen kontwòl kèk wout lè yon moun gen ijans, fè yon kontwòl, m pa gen pwoblèm, nèg la envesti, li mete li mete anbilans li, li mete anbilans li, e lwe l lwe, epi m gen yon pwoblèm, se lwe m ka lwe, depi m se yon figi nan sosyete a, yo lwe anbilans lan pou mwen, yon fason pou ka sove lavi m. Gen yon bann moun ki mouri, se nan blokis yo mouri, se nan wout bloke yo mouri, se nan barikad anba yo mouri, se wòch ki t ap voye anba a pou tounen ak malad la. Dèfwa malad la prèske rive nan ti kwen pou l ale a. Donk, vwala, sa se lòt pwoblèm pou n poze nan sosyete a. Mwen menm, m ap pwofite sou gran boulva a pou m di sa. Se petèt yè ke mwen menm mwen rann mwen kont vrèman jan nou vilnerab. Wi. Sa ki separe lavi avèk lanmò a se yon fil li ye. E jodi an se jou pou nèg ta poze tèt ou kesyon, nèg k ap mache simaye lanmò, k ap pote lanmò bay moun, nèg k ap mete dlo nan je fanmi moun nan lari a, moun k ap kraze bagay moun, moun k ap fè briganday. Se moman pou nou reflechi, pou nou di, èske se pa yon peyi ke nou dwe konstwi? Èske se pa yon peyi ki malad nan tout kò l? Mwen ale dan le sid, n al dan la Grandans, n al distribiye bagay avèk SCAPA. Lè mwen rive, pou m wè nan ki kondisyon ke moun yo ap viv, moun yo livre a yo menm, vrèman, nou gen anpil kesyon pou nou poze tèt nou. Jodi a se yon Black Easy k ale, yè se te yon Eric Charles k ale, avan yè se te yon Djibobi Bonflou k t ale, se te yon Black Alex ki t ale. Men kiyès ki prale demen? E Ti Jan, e Ti Pòl, e Asefi? Lè l pa rele Bob C, l pa rele Guerrier, li pa rele Fred Lizer. Lè l ale, moun pa konnen. Wi, se vre, se vre. Donk, jodi a, fòk nou poze tèt nou kesyon. Fòk nou poze tèt nou kesyon. E fòk nou pa pè pou nou pran desten peyi sa a an men. Nou pa oblije nan politik pou nou pran desten peyi a an men. Sa n ap fè a la, se fè moun yo pran konsyans. Epi lapriyè, bay Bondye, bay Bondye yon pati nan kè nou. Paske vrèman, sa k kenbe nou an, monchè, vrèman, li pa anpil. Mèsi bokou. Mèsi, du courage. Epi n ap rete an kontak avè w an pèmanans pou n konnen kisa k ap fèt otou de depa gwo gason sa a. Alò, mwen menm, sa m ka di nou, genyen 2 nèg ki sanse pli pwòch li, ki se manadjè l avèk asosye l nan djaz, se Bertho ki nan Bèl Plezi avèk Réal Louis. Donk mwen ka voye nimewo yo bay Guerrier. Anytime ke w bezwen, w ap jwenn plis enfòmasyon avèk nèg sa yo ke mwen. Donk mwen menm, mwen konn misye, men moun ki pli pwòch li sè dènye tan, ki nan menm djaz avè l, se Bertho avèk Réal. Dakò, pa gen pwoblèm. Mèsi, Fredo. Vwala, donk Black Easy ki ale, ki kite n, ki pran devan. Mwen menm tou, kòm on jèn envestisè, moun k ap eseye wè si ya fè kole pyese, fè penitans nan peyi a, bon, nan kisa n ka envesti? K ap fè penitans. Donk, m konnen sa sa vle di lè on nèg mete on ti antrepriz kanpe. Nou salye gwoup Troubadour Fidèl, Fidèl. Donk, petèt nan jan ke m t ap defini sa yè, te gen, sa te ka rive ke m te manke klè sou gwoup la. Se pa, gwoup lan pa gwoup Tèt Kale. Gwoup la se on gwoup ki fòme Jakmèl, evidamman. Depi w mande l vini, l vini. E menm yo prè pou yo vin jwe pou mwen nan Bobi a, okenn pwoblèm. Donk yo te jwenn yon demann. Yo jwenn yon demann nan Gran Ravin, tou kòm yo te ka jwenn yon demann nan Site Solèy. Yo te ka jwenn yon demann Belè. Yo te ka jwenn yon demann Lasalin. Men moun ki te wè gwoup la vin jwe a, lefèt ke gwoup la ap jwe, tout moun apye a. Tèt Kale son Ayisyen, li nan fyèf li, l ap danse, tout moun ap danse. Donk gwoup la te vin jwe. Epi moun menm menm tou pran sa pou di gwoup sa a se gwoup Tèt Kale. Men Tèt Kale renmen mizik la. Tou kòm mwen renmen, bon, epi yè a m fin lage l la. Detanzantan m pran serenad, wi. Detanzantan m pran serenad. Bon, moun ap mande m li. M pran serenad. Donk, Fidèl, bon travay, kontinye nan Jakmèl. Benn nan vrèman chofe, mizik lan kòrèk. Epi, m ap envite nou nan Bobi a, vrèman, nan Gresye, jan n di m nan, pou n vin bay yon serenad avèk popilasyon an. Se gwoup la se Fidèl, en? E lakay ou l sòti? Wi, lakay mwen, Masena Bougon, se yon jèn ke nou konnen nan vil lan ki te di n, bon, se li ki manadjè, se nan estidyo yo ke Wi, wi, yo t al anrejistre l, se sa. Donk, nou espere tout bagay ap byen pase e mesye yo ap kontinye travay, en. Ok, moun ke les incompris, petèt nan jan m t ap esplike li, lè m di, a, sa se gwoup Tèt Kale, sa vle di ke menm jan m te di Tropicana se gwoup Guerrier, System Band se gwoup Fat nou an, sa vle di ke se yon djaz depi l bat, sa vle di ke ou menm ou tout branch cheve nan tèt ou kanpe. Kenbe la, Fidèl. Dakò. E pou n fini avèk lanmò Black Easy an, donk n ap di moun yo, lè n gon ti gwosè konsa, fè ti spò nou, en, menm jan gen anpil, Raphaël ap mande m chak jou pou m al fè spò, spò a l ap plizoumwen kenbe nou an sante. Donk fè ti kouri, fò fat, fò ti spò tou, wi, fò fè ti spò, paske lè nou gwo konsa, nou konnen tout sa k ka rive. Se sa. Ann ale, pa gen, ou pa jwenn. Ebyen, n ap vanse. Men Nwèl etenn kanaval limen. Granmoun timoun mobilize. Nan bèl plezi yo pral danse. Oh, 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 se epòk sa nou tout ap tann. Sèlman 3 jou pou nou fete. E se moman pou nou montre tou ke nou pare pou nou vanse. Nou pare pou n ale, nou deside fò n avanse. Ayiti, se pa nou l ye. Wi, Bèto, men Izi. Se ki kantal kantamos sa m tande la? E men Izi, vè m ki pi bon. Une lettre à ma femme pour tout lui expliquer. Oh, ah, monchè, Izi, je suis déçu. Je suis déçu. Voilà, vwa Black Easy avèk lòt chantè djaz la, ansanm avèk Marco, zanmi oditè, nou t ap tande. N ap rantre nan chapit eleksyon rapid vit pou n fè konnen la, Konsèy elektoral pwovizwa lan anonse 3 ka kontestasyon prezidansyèl ap kòmanse odisyone jounen 7 desanm nan, nan Bèd Lwès 1 an. Antretan depo kontestasyon lejislativ yo ap bout maten 7 desanm nan nan diferan BCED yo. Grégory Jean Philippe ap prepare yon gran repòtaj pou nou otou de kesyon sa a. Gen avoka Jude Célestin, Mèt André Michel avèk Doktè Schiller Louidor, manm Fanmi Lavalas, reponn envitasyon pakè Pòtoprens jounen madi 6 desanm 2016 la. 2 pèsonalite sa yo te al founi pakè a bon jan esplikasyon sou kèk deklarasyon ensandyè y ap fè sou antèn divès estasyon nan kapital ayisyèn nan. Doktè Schiller Louidor fè konnen deklarasyon li yo pa gen anyen pou wè ak vyolans. Se akoz mizè ki genyen nan peyi a ki fè li te deklare p ap gen fèt fen dane. Sweton-le. Mèt André Michel ki kanpe dèyè deklarasyon pa l yo li menm, san l pa nan detou, mande popilasyon an mobilize pou anpeche sa l rele koudeta elektoral sa a pase. Repòtaj Marc Gerson Philistin. Aprè plis pase 40 minit li fè ap tande yo, komisè gouvènman Pòtoprens lan, se yon Jean Danton Léger ki kontinye renouvle angajman l pou fè lapè tabli nan vil la. De quelque secteur que vous puissiez appartenir, à partir du moment que vous mettez en péril l'ordre républicain établi, m ap arete w. Avoka Jude Célestin an, depi byen bonè nan maten, te reponn prezan. André Michel kontinye denonse rezilta eleksyon prezidansyèl 20 novanm pase yo. Kandida malere nan dènyè lejislativ yo mande Konsèy elektoral pwovizwa a pou pran responsablite l. Se yon André Michel ki kanpe fèm sou pozisyon l. Jude Célestin, kòm moun ki pa nan vyolans, Jude Célestin kòm repibliken, li fè yon kontestasyon devan Konsèy elektoral la, se yon fason pou nou bay Konsèy elektoral la chans pou se konsèy la ki rektifye le tir, pou se konsèy la ki pote koreksyon. E mwen di, kòm batay la se yon batay politik, mwen mande pèp la pou l mobilize, menm jan l te mobilize 22 janvye, pou l rete mobilize. Paske nou p ap kite yo pran nou nan sa k pa konprann. E mwen di sepandan, si Konsèy elektoral la pa rezoud pwoblèm nan atravè kontestasyon an, lè sa a, se pa nou menm k ap responsab, se Konsèy elektoral la, avèk tout lòt moun nan sektè prive a ki fè koudeta elektoral la. Ane sa a p ap gen fèt fen dane. Sa gen kèk jou depi Schiller Louidor, manm enfliyan Fanmi Lavalas, te fè deklarasyon sa a sou antèn divès radyo nan peyi a. Sepandan, aprè komisè a fin tande l jounen madi a, Schiller Louidor chanje ton ak diskou. Men m ap di ke la déclaration que j'ai faite et ke m te tande gen anpil pale sou li, c'est une déclaration vraiment qui me fait rire. Voilà ce que j'avais dit. J'avais dit que ane sa p ap gen fèt fen dane. Mais malheureusement, personne n'avait pas pris le temps de me poser cette question, à savoir pourquoi. Et je leur aurais répondu, vu la situation infrahumène dans laquelle les gens sont en train de patauger à travers les rues, vu situation délabrante de nos frères et sœurs, est-ce qu'ils auront le courage de fêter? Ce serait tout simplement ça. André Michel ak Schiller Louidor dwe rete disponib pou lajistis, daprè komisè Jean Danton Léger. Parquet a pran acte de ce que péremptoirement ils ont déclaré qu'ils vont faire de leur mieux pour modérer leur langage. Raple, se plizyè patizan Fanmi Lavalas ki te akonpanye Schiller Louidor ak André Michel jounen madi 6 desanm nan, nan pakè Pòtoprens. Marc Gerson Philistin. Caraïbes FM. Mèsi anpil, Marc Gerson Philistin. Men gen moun yo mande moun yo, lè y ap mande moun yo mobilize konsa, fòk yo toujou mande mobilize pou al vote pou yo, en. Mobilize pou al vote pou yo, e pa mobilize sèlman nan lari an. Sauveur Pierre Etienne ki pa vle rekonèt echèk klas politik lan aprè rezilta eleksyon yo, anonse yo pral travay pou ranfòse kapasite yo. Bò kote pa l, sekretè egzekitif OPL lan, Irvelt Chéry, eksprime dezakò li ak pozisyon Anacassis Jean Hector sou ka Jude Célestin an. Ann koute youn aprè lòt Sauveur Pierre Etienne ak Irvelt Chéry nan mikwo Fadessos. Ta kab fè yon analiz pou gade estrikti sosyal, estrikti ekonomik, estrikti politik peyi a, degre d'arriération et d'archaïsme peyi a. E se poutèt sa OPL ap lite pou modènize sistèm politik, sistèm ekonomik, sistèm sosyal la. M pa konnen si pèp la ba yon leson, men m konnen OPL te fè yon òf politik seryez. Ebyen, popilasyon an gon jan ke l reyaji. E nan analiz ma gen pou m fè pi devan pou nou, n a konnen si se pèp la k bay OPL yon leson, oubyen si se la mafya entènasyonal ki akokine l avèk yon sèten sektè mafye lokal pou yo fè kou yo fè. Nou p ap kab eksplike w sa k pase la a jodi. Ap gon analiz ki fèt, paske fòk jounalis yo konn sa k pase, paske menm bas ki fèt sou sektè minye a, m pa kwè n konnen. Mafya entènasyonal sa ki envesti pou l pran kontwòl resous peyi a, e m wè nou pran bagay la kòmsi se yon eleksyon k fèt, se zo plonbe, men nou pa wè sa k dèyè kesyon. M ap mande m si mesye Jovenel Moïse konn nan ki sa l pran. Donk, pi devan, pi devan n a pale de sa, men nou pale de yon pwojè d'écriture. N a ekri sou sa. Pa gen okenn moun sou tè a ki pafè. E le kandida Jude Célestin li pa pafè. Li kapab fè dè zerè nan mach li. Li ka pa t evalye e tout kowalisyon ki t ap sipòte l la ansanm avè l pa t evalye tout fòs ki anfas yo a epi pou yo te pare kou yo. Paske kou a pa vini sèlman dè politik. E nou te gen legzanp deja lòske yo t ap fè eleksyon pou la prezidans pwovizwa. Kòman lòske fòs ekonomik la te santi yo menase nan premye rezilta ki te bay nan chanm depite a, nan nwit la yo tout debake ak machin yo avèk anvlòp chaje epi yo kòmanse chanje vòt la avèk depite yo. San yo pa kache vizaj yo. Ou wè pil tout grenn ak desann ak figi yo kare epi pote anvlòp yo epi yo chanje vòt la nan dezyèm tou eleksyon an vòt la chanje ak tout kòb. Yo fè menm bagay la nan eleksyon sa a. Kote yo pran polisye yo met sou kote, yo mete Jovenel sou kote epi yo di y ap rezoud pwoblèm nan pou kont yo. Èske mesye Celestin te fè de jès pou te kontante yo? Paske anpil ladan yo ki t ap soutni yo retire kò yo y al nan lòt kan. Èske li antre an kontradiksyon avèk yo pou yo wè ke li p ap yon bon poulen pou yo? Si se konsa, tan mye pou la nasyon. Paske, depi lontan, gen yon bagay k ap pase nan peyi a, yo di yo p ap dakò avèk li. Sa k te fèt an 46 la, yon pataj ant oligachi nwa e loligachi milat. W ap kenbe ekonomi an, nou menm n ap fè sa nou vle fè nan politik la. E se sa k fè w di a pa ka bay rezilta. Se de kan k ap fè e defè, k ap depafini peyi a. Kounye a, sektè ki te di gen ekonomi an nan men nan, li di fò l gen politik la tou. E gen plizyè ladan yo ki eksprime yo klèman. E se yon pati nan pwoblèm. Fòdinatè jeneral la fòk souliye ke yon pati entènasyonal nan pwoblèm nan toujou. Fò n fouye plis. E fò n fouye plis pou jwenn rezilta. Donk, mwen di ke pa gen moun ki pa ka komèt erè. Tout moun ka komèt erè e jis se Men, kit a di se erè l fè sa pase, se yon movèz lekti Ki erè w estime Jude Célestin fè komèt? Mwen di, mwen pa poze pwoblèm nan an tèm de erè, mwen di, pa gen moun ki pa fè erè. M pa di mwen menm, se erè l ki fè l pèdi, se Anacassis ki di. Donk m pa ka lye erè l yo a ankenn koz defèt. Mwen sèlman di, piske Anacassis di pawòl sa a, mwen konnen pèsonn sou tè a pa ka viv san erè. Genyen platfòm politik Zantray ki denonse yon seri pati politik ki san zantray, yo di k ap mache kraze vit machin moun nan lari an akoz yo pa dakò ak rezilta. Etenn kanaval limen, granmoun timoun mobilize, nan bèl plezi yo pral danse. Oh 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 oh, se epòk sa nou tout ap tann. Sèlman 3 jou pou nou fete. E se moman pou nou montre tou ke nou pare pou nou vanse. Nou pare pou n ale, nou deside fò n avanse. Ayiti, se pa nou l ye. Wi, Bèto, men Izi. Kantal, kantal mò sa m tande. E men Izi, vè m ki pi bon. Une lettre à ma femme pour tout lui expliquer. Je suis déçu. Je suis déçu. Vwala, vwa Black Easy avèk lòt chantè djaz la, ansanm avèk Mako, zanmi oditè, nou t ap tande. N ap rantre nan chapit eleksyon rapid vit pou n fè konnen la, Konsèy elektoral pwovizwa lan anonse 3 ka kontestasyon prezidansyèl ap kòmanse odisyone jounen 7 desanm nan nan Bèd Lwès 1 an. Antretan depo kontestasyon lejislativ yo ap bout maten 7 desanm nan nan diferan BCED yo. Grégory Jean Philippe ap prepare yon gran repòtaj pou nou otou de kestyon sa a. Gen avoka Jude Célestin, Mèt André Michel avèk Doktè Schiller Louidor, manm Fanmi Lavalas, reponn envitasyon pakè Pòtoprens jounen madi 6 desanm 2016 la. 2 pèsonalite sa yo te al founi pakè a bon jan esplikasyon sou kèk deklarasyon ensandyè y ap fè sou antèn divès estasyon nan kapital ayisyèn nan. Doktè Schiller Louidor fè konnen deklarasyon li yo pa gen anyen pou wè ak vyolans, se akoz mizè ki genyen nan peyi a ki fè li te deklare p ap gen fèt fen dane. Sweton-le. Mèt André Michel ki kanpe dèyè deklarasyon pa l yo li menm, san l pa nan detou, mande popilasyon an mobilize pou anpeche sa l rele koudeta elektoral sa a pase. Repòtaj Marc Gerson Philistin. Aprè plis pase 40 minit li fè ap tande yo, komisè gouvènman Pòtoprens lan, se yon Jean Danton Léger ki kontinye renouvle angajman l pou fè lapè tabli nan vil la. De quelque secteur que vous puissiez appartenir, à partir du moment que vous mettez en péril l'ordre républicain établi, m ap arete w. Avoka Jude Célestin an, depi byen bonè nan maten, te reponn prezan. André Michel kontinye denonse rezilta eleksyon prezidansyèl 20 novanm pase yo. Kandida malere nan dènyè lejislativ yo mande Konsèy elektoral pwovizwa pou pran responsablite l. Se yon André Michel ki kanpe fèm sou pozisyon l. Jude Célestin, kòm moun ki pa nan vyolans, Jude Célestin kòm repibliken, li fè yon kontestasyon devan Konsèy elektoral la, se yon fason pou nou bay Konsèy elektoral la chans pou se konsèy la ki rektifye le tir, pou se konsèy la ki pote koreksyon. E mwen di, kòm batay la se yon batay politik, mwen mande pèp la pou l mobilize, menm jan l te mobilize 22 janvye, pou l rete mobilize. Paske nou p ap kite yo pran nou nan sa k pa konprann. E mwen di sepandan, si Konsèy elektoral la pa rezoud pwoblèm nan atravè kontestasyon an, lè sa a, se pa nou menm k ap responsab, se Konsèy elektoral la, avèk tout lòt moun nan sektè prive a ki fè koudeta elektoral la. Ane sa a p ap gen fèt fen dane. Sa gen kèk jou depi Schiller Louidor, manm enfliyan Fanmi Lavalas, te fè deklarasyon sa a sou antèn divès radyo nan peyi a. Sepandan, aprè komisè a fin tande l jounen madi a, Schiller Louidor chanje ton ak diskou. Men m ap di ke la déclaration que j'ai faite et ke m te tande gen anpil pale sou li, c'est une déclaration vraiment qui me fait rire. Voilà ce que j'avais dit. J'avais dit que ane sa p ap gen fèt fen dane. Mais malheureusement, personne n'avait pas pris le temps de me poser cette question, à savoir pourquoi. Et je leur aurais répondu, vu la situation infrahumaine dans laquelle les gens sont en train de patauger à travers les rues, vu situation délabrante de nos frères et sœurs, est-ce qu'ils auront le courage de fêter? Ce serait tout simplement ça. André Michel ak Schiller Louidor dwe rete disponib pou lajistis, daprè komisè Jean Danton Léger. Parquet a pran acte de ce que péremptoirement ils ont déclaré qu'ils vont faire de leur mieux pour modérer leur langage. Raple, se plizyè patizan Fanmi Lavalas ki te akonpanye Schiller Louidor ak André Michel jounen madi 6 desanm nan, nan pakè Pòtoprens. Marc Gerson Philistin, Caraïbes FM. Mèsi anpil, Marc Gerson Philistin. Men gen moun yo mande moun yo, lè y ap mande moun yo mobilize konsa, fòk yo toujou mande mobilize pou al vote pou yo, en. Mobilize pou al vote pou yo, e pa mobilize sèlman nan lari an. Sauveur Pierre Etienne ki pa vle rekonèt echèk klas politik lan aprè rezilta eleksyon yo anonse. Avèk Jean René Saint-Ral Tibas, ke nèg yo te vini nan epòk Max Blanc t ap jwe nan King Passy, e Black Easy di m, a manadjè e nèg Jeremi m ye, m vle jwe wi. Menm lè pa t gen plas nan King Passy, enben Black Easy te toujou ansanm avèk nou. E Black Easy ke w wè a, se yon nèg ki gen anpil, anpil, anpil anbisyon. Se te yon nèg ki te renmen peyi li. Lè m di renmen peyi li, renmen Jeremi. Se yon nèg ki te swete menm vini kandida, kandida pou majistra nan vil lan. Tou resamman, Black la t ap pale avèk plizyè nèg, li t ap pale avèk Roro Roslene, kote l ap di, monchè, m anvi al wè moun yo anba, m ap chèche mwayen pou m desann. Black Easy se yon nèg ki renmen lavi. Black Easy se yon nèg ki toujou nan griyen dan. Black la, lè w di l, ou di Black la, ou twò gwo nèg wi, ou on ti jan twò gwo Black, rele sou kò w. Li di w, o, o, manadjè, pil rad chè m genyen yo la, e si m desann la, sa m pral fè avèk yo? Se on nèg kòmsi gen on sans de l'humour, se on nèg ke gwosè l pa t deranje l, se on nèg ki bay blag, ki plezan, ou gen dwa fin gen kont avè l la nan 5 minit, epi l tonbe fè w ri. Se te on nèg ki te respektye. Se bon, ekoute, ase souvan depi on moun mouri, yo toujou gen tandans a di l te bon, men se pa nan sans sa nou menm nou prale. N ap di Black Easy se te yon gwo atis, yon atis ki boure talan. Black Easy se nèg ki toujou prè pou l ede tout djaz ki an difikilte, ki bezwen yon moun pou ranplase nan sektè po a, ke l rele System Band, ke l rele Djakout Number One, ke l rele nenpòt ki djaz la. Black te nan Sweet Micky, li te gentan fè yon ti kou nan Sweet Micky la, nan dènye Sweet Micky an la. Black la se, malerezman, li pati bridsoukou, tankou jan Bob C sot di an. Holly Production. Wi, trè byen. Donk, e kisa n konnen de sikonstans lanmò sa a? Monchè, mwen menm mwen aprann sa de Ti Lyon ki rele m, ki di m li tande yon movèz nouvèl. E Ti Lyon, Ti Lyon, Lyonel Guillaume, e Platfòm Majik, li di m tcheke pou m wè. Lè m rele sou telefòn Black Easy 3 fwa, 4 fwa, l pa reponn mwen. M di, o, se pa konn abitid li, ban m rele, ban m rele Reyal. Mwen rele Reyal Louis ki se aktyèl manadjè l. E m pa jwenn Reyal. Kounye a m rele Bertho youn, de fwa, epi m kòmanse enkyè. Pa la swit, Bertho retounen m apèl. Mwen di Bertho, m tande yon movèz nouvèl sou Black Easy. Èske se vre? Bertho di mwen, okontrè, madanm ni rele l, li di l ke misye endispoze, y ap desann avè l nan dash la. M di, oke, desann, w ap fè m konnen. E fè m konnen si gon yon bagay pou m rive, m ap rive. E kèlke tan aprè, m wè Bertho pa rele m, mwen rele l bak, li di m, efektivman, se ou m te pral rele. Yo genlè rive nan dash la avèk misye, e bagay la pi konplike, yo desann avè l nan Lapè, nan lopital Lapè. M di, enben, desann, kon w rive nan Lapè a, rele m fè m konnen. Tousuit aprè, Bertho rele m dlo nan zye, kòmsi m ta di w Bertho enkonsolab. Se la movèz nouvèl, la movèz nouvèl ke Black Easy ale, Black Easy janbe, Black Easy travèse. E se yon bagay ki vrèman deranje tout sektè a. Yè swa, nou tout te la, Harry Luc, Shabba, Grégory Prophète, Wolf Léné, Atros, Pikan, e Ton Jeff, yon pakèt moun ki nan sektè kiltirèl, yon pakèt atis, Manfred, tout moun te la. E sa vrèman, sa vrèman touche nou. Li touche m. E se yon bagay ki mande pou nou menm ki nan sektè kiltirèl la pou nou poze tèt nou kesyon. Sa k ap pase nan sektè kiltirèl la, nou pèdi, nou pèdi G-Bobby Bonflo e prèske nan menm sikonstans sa a. E nou pèdi Black Alex, menm si Black Alex li menm li te malad. Men nou pèdi Eric Charles nan menm kondisyon sa a. E men kounye a la se tou Black Easy. On se demande, se kòmsi n ap mande kiyès ki next kounye a. E Ansito te ka ale tou nan kondisyon sa a tou si se pa t bon Bondye. Donk sa vle di fòk nou menm nan sektè kiltirèl la nou kòmanse poze tèt nou kesyon e fòk nou chita ansanm pou nou gade èske nou pa sipoze konsilte medsen, èske manje nan nwit, èske bwè, m pa konnen, bwason enèjizant, èske tout sa yo, èske strès peyi a pa afekte nou. Plis kontwòl sou sante an. E mwen menm mwen reyalize yon bagay ke mwen menm m ap di, tout moun konnen m son. E jodi an se jou pou nèg ta poze tèt ou kesyon, nèg k ap mache simaye lanmò, k ap pote lanmò bay moun, nèg k ap mete dlo nan je fanmi moun nan lari a, moun k ap kraze bagay moun, moun k ap fè briganday. Se moman pou nou reflechi, pou nou di, èske se pa yon peyi ke nou dwe konstwi? Èske se pa yon peyi ki malad nan tout kò l? Mwen ale dan le sid, n al dan la Grandans, n al distribiye bagay avèk Skapa. Lè mwen rive, pou m wè nan ki kondisyon ke moun yo ap viv, moun yo livre a yo menm, vrèman, nou gen anpil kesyon pou nou poze tèt nou. Jodi a se yon Black Easy k ale, yè se te yon Eric Charles k ale, avan yè se te yon G-Bobby Bonflou k t ale, se te yon Black Alex ki t ale. Men kiyès ki prale demen? E Ti Jan, e Ti Paul, e Asefi? Lè l pa rele Bob C, l pa rele Guerrier, li pa rele Fred Lizer. Lè l ale, moun pa konnen. Wi, se vre, se vre. Donk, jodi a, fòk nou poze tèt nou kesyon. Fòk nou poze tèt nou kesyon. E fòk nou pa pè pou nou pran desten peyi sa a an men. Nou pa oblije nan politik pou nou pran desten peyi a an men. Sa n ap fè a la, se fè moun yo pran konsyans. Epi lapriyè, bay Bondye, bay Bondye yon pati nan kè nou. Paske vrèman sa k kenbe nou an, monchè, vrèman li pa anpil. Mèsi bokou. Mèsi di kouraj. Epi n ap ke rete an kontak avè w an pèmanans pou n konnen kisa k ap fèt otou de depa gwo gason sa. Alò, mwen menm, sa m ka di nou, genyen 2 nèg ki sanse pli pwòch li, ki se manadjè l avèk asosye l nan djaz, se Bertho ki nan Bèl Plezi avèk Réal Louis. Donk mwen ka voye nimewo yo bay Guerrier. Anytime ke w bezwen, w ap jwenn plis enfòmasyon avèk nèg sa yo ke mwen. Donk mwen menm, mwen konn misye, men moun ki pli pwòch li sè dènye tan, ki nan menm djaz avè l, se Bertho avèk Réal. Dakò, pa gen pwoblèm. Mèsi, Fredo. Vwala, donk Black Easy ki ale, ki kite n, ki pran devan. Mwen menm tou, kòm on jèn envestisè, moun k ap eseye wè si ya fè kole pyese, fè penitans nan peyi a, nan kisa n ka envesti? K ap fè penitans. Donk, m konnen sa sa vle di lè on nèg mete on ti antrepriz kanpe. Nou salye gwoup Troubadour Fidèl, Fidèl. Donk, petèt nan jan ke m t ap defini sa yè, te gen, sa te ka rive ke m te manke klè sou gwoup la. Se pa, gwoup lan pa gwoup Tèt Kale. Gwoup la se on gwoup ki fòme Jakmèl, evidamman. Depi w mande l vini, l vini. E menm yo prè pou yo vin jwe pou mwen nan Bobi a, okenn pwoblèm. Donk yo te jwenn yon demann. Yo jwenn yon demann nan Gran Ravin, tou kòm yo te ka jwenn yon demann nan Site Solèy. Yo te ka jwenn yon demann Belè. Yo te ka jwenn yon demann Lasalin. Men moun ki te wè gwoup la vin jwe a, lefèt ke gwoup la ap jwe, tout moun apye a. Tèt Kale son Ayisyen, li nan fyèf li, l ap danse, tout moun ap danse. Donk gwoup la te vin jwe, epi moun menm menm tou pran sa pou di gwoup sa a, se gwoup Tèt Kale. Men Tèt Kale renmen mizik la. Tou kòm mwen renmen, bon, depi yè a m fin lage l la, detanzantan m pran yon serenad, wi. Detanzantan m pran serenad, moun ap mande m li. M pran serenad. Donk, Fidèl, bon travay, kontinye nan Jakmèl. Benn nan vrèman chofe, mizik lan kòrèk. Epi, m ap envite nou nan Bobi a, vrèman, nan Gresye, jan n di m nan, pou n vin bay yon serenad avèk popilasyon an. Se gwoup la, se Fidèl, en? E lakay ou l sòti? Wi, lakay mwen, Masena Bougon, se yon jèn ke nou konnen nan vil lan ki te di n, bon, se li ki manadjè, se nan estidyo yo ke Wi, wi, yo t al anrejistre l, se sa. Donk, nou espere tout bagay ap byen pase e mesye yo ap kontinye travay, en. Ok, moun ke les incompris, petèt nan jan m t ap esplike li, lè m di a sa se gwoup Tèt Kale, sa vle di ke menm jan m te di Tropicana se gwoup Guerrier, System Band se gwoup Fat nou an, sa vle di ke se yon djaz depi l bat, sa vle di ke ou menm ou tout branch cheve nan tèt ou kanpe. Kenbe la, Fidèl. Dakò. E pou n fini avèk lanmò Black Easy an, donk n ap di moun yo, lè n gon ti gwosè konsa, fè ti spò nou, en, menm jan gen anpil, Raphaël ap mande m chak jou pou m al fè spò, spò a l ap plizoumwen kenbe nou an sante. Donk fè ti kouri, fò fat, fò ti spò tou, wi, fat, fò fè ti spò, paske lè nou gwo konsa, nou konnen tout sa k ka rive, en. Se sa. Ann ale, pa gen, ou pa jwenn. Ebyen, n ap vanse. N ap louvri jounal la avèk nouvèl lanmò Black Easy. Aprè Black Alex, se Black Easy. Black Easy, donk, ki lage mond mizikal la yon lòt fwa ankò an dèy. Nouvèl lan fè prèske menm efè avèk yon bonm, daprè sa pwòch li yo fè konnen lè yo aprann li. Se lè Black Easy mouri yon mò san klaksòn, nan lang franse a, yo rele l mò sibit, men nan bon kreyòl la, s on mò ki pa klaksonnen, nan lannuit yè swa, bò 7 è konsa. Yo t al jwenn misye enkonsyan lakay li nan Dèlma 54. Batè lan, yo te kouri ak li an ijans nan lopital Lapè, men malerezman, dan tout demach yo, se te initil, sanble fas li te gentan bay laba. Yo rekonèt li, bon, li, se pa fas li bay laba, non, li genlè t ap travèse, li genlè t ap travèse. Lè gen yon diferans ant lè fas ou bay laba avèk lè ou gentan travèse rivyè laba. Sa vle di, pa gen mwayen pou tounen ankò. Yo rekonèt li pou talan li, pou sans imou ke l gen san parèy, nèg toujou ap fè yon nèg ri nan Chavann nan la. Donk, ansyen batè Mass Konpa, avèk Crazy Music, li te kwè li te vin retwouve bèl plezi, gwoup ke l fòme avèk Bertho. Se Bertho tout moun konnen, men non l se Vilaire Jean Danis. Donk, li lese yon madanm avèk 2 timoun. Black Easy pran nesans nan dat 3 desanm 1979. L ale nan menm mwa l te vini an. Li se moun Jeremi, Black Easy, tout moun ki konnen l ka di s on nèg ki respektye, ki renmen lavi. Donk, a 37 an l lan, li eklere anpil, li parèt trè vizib nan mond mizikal la avèk talan l e bòn imè ke l toujou montre. Li kòmanse nan mizik lan depi lè l te timoun nan legliz, men lè l vin rive pa bò isit nan Pòtoprens, li rantre nan gwoup yo rele Lejand lan. Aprè, l fè yon pasaj nan King Posse, li pase dezan. Li te vin rejwenn Mass Konpa kèlke tan aprè avèk Onorab Gracia Delva. Epi, li fè yon kout gidon nan Crazy Music. Epi, li stat tou nan Nou Crazy. Donk, se la li pral fè non l total kapital nan mond mizikal la. Bon, sa n kapab di ke nanm li repoze an pè. Black Easy, kondoleyans nou al jwenn fanmi w, madanm ou, pitit ou, zanmi w yo, fan ou yo, ke depa w la akable depi ayè. Donk, se konsa, se sa. Wi, donk se sa, donk kapab di de Vilaire Jean Dany, se sa, se vrè non Black Easy ki mouri yè, men nou pral fon ti pale avèk Fred Lizer, paske ki nan endistri mizikal la, ki konnen anpil atis sa yo, menm jan li te pale de Black Alex, nou panse li byen plase pou pale nou de Black Easy. Fred Lizer, bonjou. Bonjou Guerrier, bonjou Bob C, bonjou tout oditè Gran Boulva. E se avèk kè sere ke n ap pale, bon, byen antandi, e n ap voye kondoleyans nou bay tout moun Jeremi, e tout sektè mizikal la, tout manm Skapa, tout moun ki nan Bèl Krezi, nan Nou Krezi, Bèl Plezi, Djakout Number One, e tout djaz, tout mizisyen, tout atis, paske Black Easy se zanmi anpil atis, bon, oubyen tout atis, Black Easy se, sa ka di se terapi anpil atis, Black Easy se nèg ki fè w fè kòlè, se nèg ki fè w kontan, se nèg ki bay yon blag, li bay blag sou tèt li, Black Easy gon sens de l'humour anraje, se avèk anpil emosyon petèt ke n ap pale de Black Easy jodi a ou pase. Wi, e Bob t ap li la yon tèks ke Le Nouvelliste ekri, Ticket Magazine ekri. Donk, ou menm kisa anplis ou kapab di de Black Easy? E sa m ka di anplis de Black Easy ke m konnen petèt depi l timoun, Black Easy se moun Jeremi, se kondisip ti neve mwen, Fabio. Black Easy rantre Pòtoprens, Black Easy mizisyen, kote mwen menm mwen vin dekouvri talan Black Easy apati de Délice, Grande Gueule. Lè yon nèg rete w reyalize nan yon peyi kote dirijan yo, moun ki elit yo, ki gen desten peyi a nan men yo, ap goumen antre yo, epi w reyalize gen plis anbilans, ou gen plis anbilans pou mennen mò, sa yo rele kòbya a, nan tout pwovens, men w pa gen anbilans pou mennen yon moun lopital. Petèt si moun nan endispoze, yo te rele yon anbilans, moun yo gen de teknik pou yo mete l nan anndan yon anbilans, e anndan anbilans la yo t ap jwenn de materyèl adekwa pou ta ede moun nan, pou ta reyanime moun nan. Nou pa di ke nan lòt peyi sa pa rive, men. Wi, sa w di a ekstrèmeman enpòtan. Ekoute, ou menm ki gen yon pafèt koneksyon avèk fanmi an, piske w nan antouraj lan, Tèks mwen sot li an, li kite m avèk yon swaf. Paske nan tèks lan, tèks lan di m, lè tèks lan di m retrouvé inconscient à son domicile à Delmas 54. La, fòk mwen ta mande madanm, èske Black Easy te soufran? Èske kòman l te rantre? Èske se, paske se retrouvé, èske se madanm li k vin jwenn li? Èske l t ak timoun yo? Èske s on moun yo vin jwenn nan chanm nan? Sa yo enpòtan anpil, Fred. Non, men te gen 2 zanmi l ki te la, 2 zanmi l vrèman. Alò, l te gen plizyè zanmi l ki t ap ba l, ki te fè tout sa yo kapab pou yo te ba l lavi. E mesye yo t ap eseye leve l, pote l. Men mesye yo di, au dire de mesye yo, mwen pa t la, yo te apèn ap bay blag avè l. Ok, dakò, dakò. Dakò, se sa ki enpòtan. Trè byen. Donk, mesye, alò mwen di w, au dire de mesye yo nan lopital la. Dakò. Donk, kounye a, n ap fè konsètasyon ant nou, epi nan jou yo, n ap anonse. Wi, men Bob se, Bob se, fòk mwen di w sa. Vrèman, nou oblije poze kesyon yo. Wi, wi, se vre. Paske lavi nou, lavi nou. Mwen menm, mwen se yon moun Karayib FM, mwen se moun ki nan sektè kiltirèl la, m se yon antreprenè. Mwen ap travay nan peyi m. Lè yon nèg rete w gade pou w wè peyi a, nou bezwen repanse peyi a. Ni nan kesyon de sant ospitalye, ni nan anbilans ke nou bezwen, ni nan materyèl ki pou bay moun lavi, oksijèn, bagay sa yo, e yon bon liy telefòn ki pou sonnen, si w fè 911, tankou jan w fè 911 lòt bò, nan 5 minit yon moun rive. Fòk ou gen yon nimewo pou si w fè l, yon moun ki an difikilte. Atis nou yo ekspoze, yo ekspoze a yo menm, y ap bay plezi men kè yo pa kontan. Vrèman nou oblije repoze kesyon yo. Pwobableman sa ap fè objè yon lòt deba, se vre. Moun, nou menm nou bouke di l la nan radyo a Guerrier. Nèg k ap envesti nan postè 1 milyon dola yo, nèg k ap envesti nan soulèvman youn kont lòt nan sosyete a, nèg k ap envesti nan dechirman sosyete a, nèg k ap envesti nan eleksyon k toujou bay tèt chaje nan peyi a, ann fè yon jan tou, paske yo menm tou yo pa egzan. Gade dènyèman, Yannick bay yon alèt, yo di pyès avyon pa vole. Bon, se si e nan moman sa, nèg ki gen gwo kòb yo panse ke se laba y ap gentan kouri al pran swen. Donk, yo nan menm sitiyasyon, sa fè m t ap di a Guerrier, nou tout nou pre nan, sa vle di ke prekarite a, li frape lumpen nan, nou wè sa, lumpen pwoletarya a, nou kapab wè mas defavorize a, men lè pa gen sante, pa gen wout, pa gen lopital, nou tout nou viktim de prekarite an. Sa, fòk nèg yo mè panse, sispann gaspiye lajan nan fè deblozay, nan soulèvman youn kont lòt, epi sa pou n regle k t ap bon pou peyi a, pou n fè yon konplo pou n mete yon bon lopital, fè yon konplo pou n gen kontwòl kèk wout lè yon moun gen ijans, fè yon kontwòl, m pa gen pwoblèm, nèg la envesti, li mete li mete anbilans li, li mete anbilans li, e lwe l lwe, epi m gen yon pwoblèm, se lwe m ka lwe, depi m se yon figi nan sosyete a, yo lwe anbilans lan pou mwen, yon fason pou ka sove lavi m. Gon bann moun ki mouri, se nan blokis yo mouri, se nan wout bloke yo mouri, se nan barikad anba yo mouri, se wòch ki t ap voye anba a pou tounen ak malad la. Dèfwa malad la prèske rive nan ti kwen pou l ale a. Donk, vwala, sa se lòt pwoblèm pou n poze nan sosyete a. Mwen menm, m ap pwofite sou gran boulva pou m di sa. Se petèt yè ke mwen menm mwen rann mwen kont vrèman jan nou vilnerab. Wi. Sa ki separe lavi avèk lanmò a se yon fil li ye.